Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Ignite Haitian nan. Tankou m toujou di, se yon plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan k ap ede nou jere pwòp tèt nou, ok? Videyo m pote pou nou jodi a la se kijan ou pral kapab verifye ke si yon moun bloke w avèk si moun nan pa bloke, ok? Mwen gen yon videyo sou chanèl la ki montre moun yo kijan ou pral e ou ka ekri moun ki bloke w sou WhatsApp, ok? San moun nan pa debloke w, ou ekri l, ok? Mwen gen yon lòt ankò, ou ka debloke tèt ou, ou ekri moun nan kòrèkteman, moun nan ap wè w bloke l sou menm nimewo a san e pa li menm ki debloke w. Ok, men sa m pote pou w la jodi a la menm se kijan ou pral kapab wè èske moun nan bloke w avèk si l pa bloke w. Sitou konnen gen moun depi l pa wè pwofil ou, l wè pwofil ou parèt blanch, pou li menm se bloke moun nan bloke l poutan manti. Ok, m ap tou di nou mèsi tou a chak grenn moun ki abòne ak chanèl mwen ki toujou kòmante videyo m yo, ki kite yon grenn abòne pou mwen, ki pataje videyo m yo, sa fè m plezi anpil. Ok, si ou menm tou si se premye fwa ou dekouvri chanèl sa, pa neglije abòne ak chanèl mwen, pa neglije pataje videyo pou ka ankouraje m pote plis videyo pou nou. Ok, e touswit, m pa menm pran poz menm, m ap rantre nan videyo a pou m montre nou kijan ou pral kapab verifye ke èske moun nan bloke w avèk si moun nan pa bloke w. Ok, touswit ou menm, w ap bezwen pou ale sou WhatsApp. Ok, ou prale sou WhatsApp. Ok, lè w rive sou WhatsApp, WhatsApp ou ap ouvè. Ok, epi ou prale nan 3 ti pwen anlè a. Ok, ou prale nan 3 ti pwen anlè a, w ap wè yon kote ki make nouvo gwoup. Ok, ou prale nan nouvo gwoup. Ok, ou klike sou nouvo gwoup. Epi, ou prale la, w ap ba l nan ti flèch la la. Ok. Ok, ou ba l nan ti flèch la la. Apre, ou pral ajoute non moun ou bezwen ajoute a nan gwoup la pou wè si l bloke w la, ou pral ajoute l. W ap kreye yon gwoup ou menm avèk moun nan sèlman. Ok, m pral chache non moun nan ki bloke m nan. M pa wè pwofil li a, m pral verifye ke si se bloke l bloke m. Ok, m ap ajoute moun nan la. Epi m ale nan ti flèch ble a. Ok, m ap bay gwoup la non chanèl la. Ok. Ok. M ale, m al nan ti flèch la. Ok. Ki vle di yo di m enposib, m pa ka ajoute moun sa nan gwoup la paske li bloke m. Ok, moun sa bloke m, mwen p ap ka ajoute l nan gwoup la. Ebyen, m pral pran lòt egzanp avè nou ankò, mwen pral ajoute yon moun nan gwoup la, n ap wè moun nan ajoute dèske moun nan pa bloke m, men mwen pa wè pwofil moun nan tou, men moun nan pa bloke m. M pral fè sa byen rapid. Ok, mwen prale nan gwoup la, ok, nan gwoup la m kreye a, epi mwen prale pou m al ajoute yon moun nan gwoup la. Ok, m pral ajoute yon moun nan gwoup la, n ap wè moun nan ap ajoute kòrèkteman. Ok, men se moun sa m bezwen ajoute nan gwoup la. Ok, nou wè moun sa ap ajoute byen alèz. Ok, moun sa ajoute nan gwoup la. Nou wè moun sa ajoute nan gwoup la. Nou wè yo di mwen ajoute l, men premye moun nan, mwen pa t ka ajoute l paske li bloke m. Ebyen, se konsa ou menm ou ka verifye èske yon moun bloke w, èske moun nan pa bloke w. Ok, ou menm si se premye fwa ou dekouvri chanèl mwen, pa neglije ban m yon like e pa neglije pataje videyo m yo pou ka ankouraje m pote plis videyo pou nou. Mèsi bokou.